Talk Talk TV Show. Nou kontan nou avèw jodi a men nan gwo konsè sa. M panse Mechans-T se frèw men, kòman w nèg ye? Yeah man, nou anfòm man, nou big up tout moun man ki branche Tap Tap Talk Talk. Talk Talk TV Show. Talk Talk TV Show man, se yon plezi pou mwen, pou m nan kay la so. Mechans-T man, se yon nèg k ap fè rap man, se yon nèg sa vle di vle ou pa man, misye se yon kamarad li ye pou mwen. So, nan moman difisil sa, misye deside fè yon bagay man ki ekstrèmeman difisil, deside fè yon konsè nan peyi sa jan l ye la, m panse se quelque chose à apprécier. So, M big up misye, m vin bay misye love la, m panse misye love sa, misye merite l man, paske misye travay pou sa. Se yon nèg ki trè pwodiktif, ou konprann, ki travay anpil man, ki fè anpil bèl bagay, misye soti yon album man, yon trè bèl album. Pou mwen, man, se youn nan pi bèl album ki soti man. Men Atròs, la ou vin sipòte Mechans-T man. Lè te gen Rockfam, Mechans-T, an nou di Mechans-T te fanatik. Lè gen Rockfam nan men. Lè gen Rockfam. Gen bagay ki p ap janm pa pale ankò paske Rockfam se yon patrimwàn man. Ayayay, ayayay. 2024 ap fè nou 20 an man, sa vle di anpil bagay. So, ou konprann men, p ap janm pa gen Rockfam man. Men, ok, an nou di Rockfam jodi a, Atròs jodi a, kòman w wè w nan etchenmay la jodi a man? Mwen franchman, j'ai le sentiment du devoir accompli. Ok, ok. Paske man, m panse se batay nou te mennen, Rockfam te mennen, Barikad te mennen, Mystique te mennen, Nèg Si Project yo te ladan, NGS te ladan, yon pakèt atis ki te ladan, nèg Magic Click, F9, Mister man. So se batay sa, Dòk Fila, se batay sa ki nèg yo ap pwofite de nèg yo ap benefik pou nèg yo. So m panse moman sa man, nèg yo ap fè batay pa yo, nèg yo ap fè travay pa yo, pou ke men jenerasyon k ap vini an benefisye de pwojè a tou. E men Atròs, an nou di ki pi gwo kritik w ap bay tèt ou anvè Etchenmay? Ki pi gwo kritik w ap bay ni tèt ou ni Etchenmay jodi a? Kritik pou m bay tèt mwen menm, m gade. M pa wè anyen m ka di. Paske pa rapò a sa w rele Etchenmay la, sa yo rele Etchenmay la tou, m pa gen twòp kritik. Paske mwen, vizyon an te pi gran ke sa. Vizyon an se te pran mizik ayisyèn nan, kilti ayisyèn nan, ekspoze l o gran jou menn. Rockfam fè BET, bon, nou te sou prèske 11 chèn televizyon, pami lèkèl VH1, MTV, BET, anpil chèn televizyon Etazini. Sa te vle di anpil bagay pou nou. Jou sa, yo te wè Ayisyen yon lòt jan. Se te yon rèv ki te ye pou nou. Ou konprann sa m di w la? Nou fè anpil bèl bagay, men se yon pakèt bagay ki pi gran ke sa nèg yo rele Etchenmay la jounen jodi a. Sa fè m pa gen kritik pa rapò avè l, franchman. Men, e Rockfam, Barikad jodi a, kòman w wè diferans lan jodi a pa rapò avèk avan? Ki diferans ou wè k vin genyen jodi a pa rapò avèk Rockfam, Barikad ki te genyen avan an? Rockfam, Barikad, se te 2 ekip diferan. Kounye a men, se jwè. Nèg yo ap pale de jwè, men Rockfam, Barikad se te 2 ekip. Pa bliye men, Barikad te gen tout moun sa yo. Rockfam te gen tout atis sa yo. Pou yon lòt fason pou nou fò jwenn nèg sa yo, pou jere yon sètèn kowòdinasyon antre chak gen yon grenn atis ki gen yon tanperaman diferan, yon mantalite diferan, yon edikasyon diferan, li pa t fasil ditou. Men nous l'avons fait, nous avons réussi. Ok? Jounen jodi a li pi fasil pou yon nèg tankou Mechans-T, jis pou yon staff dèyè l. Mechans-T ap bay ide Mechans-T. Wendy bay ide Wendy. Trouble Boy bay ide Trouble Boy. Baky bay ide Trouble Baky. Ou konprann? E Percutant bay ide Percutant. Bourik de Latalay bay ide Bourik de Latalay. Men an tank Barikad, Mystique, NGS, Ti Project, se te 11 a 12 ide diferan ke nou t ap try pou n mete ansanm, pou n merge yo, pou n fè yon sèl sòti yon sèl ide. Ou konprann sa m di la? Yeah, se sa menm. Ebyen, yo, nou p ap kenbe w non menn. Mèsi anpil, mèsi pou ti pale a. Kisa w ap di fanatik Top Top TV Show yo jodi a? M vle chak moun k ap gade show sa la menm, antank Ayisyen, antanke sitwayen, m vle w pran responsablite w. Jodi a, nou nan yon kontèks ekstrèmeman difisil. Peyi a pa vivab, peyi a pa bon menm. Men se Ayisyen yo ki pou pran responsablite nou. Biden voye chèche nou, se vre. Men 7500 moun, 7500 Ayisyen pa mwa, nan 24 mwa, ki se 2 zan an, l ap bay 180 000 moun. N ap still rete 12 milyon Ayisyen nan peyi a. 12 milyon Ayisyen sa yo, fòk yo viv, fòk yo manje, fòk yo dòmi, fòk y al lekòl, fòk yo jwenn lasante. De ce fait, chak grenn sitwayen, chak grenn Ayisyen sipoze pran responsablite nou pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Mèsi anpil, Tok Tok TV Show. Dakò, mèsi anpil Atròs. Se te Tok Tok TV Show, Mesye Voltaire, m te avèk Atròs. Pil lanmou, pil lanmou, lanmou an pataje frè m. Sajès. Respè.